asistans ou enpòtan nan mitan maryaj yo. Seyè, nou mande w tanpri ede yo, fè yo santi, Seyè, vrèman ou la, Seyè, nan mitan yo, nan kèlkeswa sikonstans. Seyè, nan moman sa a, Pè Sen, nou di w mèsi, Seyè Dye, nou renmèt de temwen yo, Seyè, parenn an, ki se non an menm tan. Seyè, nou remèt li nan de bra w, nou mande w tanpri pwoteje li, fanmi li, pran swen li, Seyè. Nou remèt marenn, se marenn nan, Seyè, ki prezante kòm temwen tou, Seyè. Nou mande w tanpri, Seyè, w kapab la, Seyè, pou pwoteje li, kache li. Gen ki soti byen lwen ki vin asiste yo. Nou mande w ke prezans ou kapab retounen yo, kote ke yo soti nan lòt eta, o Brezil, Seyè, pou yo kapab vin asiste e apremidi a, Seyè, bèl seremoni sa. Nou mande w tanpri, Seyè, w kapab beni yo davantaj pou nou. Beni yo, Seyè, ekonomikman, Seyè, beni zantray yo. Seyè, beni yo, Seyè Toupwisan, espirityèlman. Seyè, nou konnen pi gwo bagay ou fè pou yo nan lavi yo, beni yo espirityèlman, pèmèt yo aksepte pou yo konnen, Seyè, ke ou yon gwo Bondye ki p ap janm manke yon segonn. Seyè, nou beni non w, nou di w mèsi pou chak frè nou, sè nou, jèn paran yo ki te prezan, vini nan bèl aktivite a. Nou mande w tanpri touche yo, beni yo, ankadre yo, Seyè, pa kite yo sèl. Ka nan moman sa a, Seyè, kote nou pral deplase, men nou mande w tanpri, pa kite nou soti nan prezans ou. Beni nou davantaj, nou priye o non de Jezi, ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen. Ke di pou nou don caridad sèch yo, Seyè, pou nou ki se rankontre nou. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Sou sèt deklarasyon, mande pou gras Papa, pou pitit la kapab rete demere nan mitan koup sa, non sèlman moman jodi a, men pou les temps et l'éternité. Amen. Allez avec la paix de Dieu. Merci à toutes et à tous, le parrain et la marraine, félicitations à vous deux aussi pour votre participation à cette cérémonie de mariage. Alors, pour les salutations d'usage, vous pouvez venir saluer le nouveau couple, le couple Sonel et Lovely. Voilà, un nouveau couple pour la gloire de Dieu. Je vous rappelle, en bon créole, si ou ta renmen vin yon gwo animatè oubyen yon gwo animatris pwofesyonèl, ou kapab kontakte nou, Finesse Marketing sou 55 45 984 22 79 94. Kou sa bay chak samdi isi an 2 zè 4 è. Si w ta renmen vin yon bon animatè, yon bòn animatris. Des salutations d'usage, félicitations à vous toutes et à vous tous, merci encore. Et on se donne rendez-vous pour une prochaine fois, mais n'oubliez surtout pas le goûter, la gentille réception vous attend au rez-de-chaussée de l'église. Merci à toutes et à tous. Bye bye, à la prochaine.